Nan pwen bagay fè m mal konsa, se lè m ap gade yon seri de fanm, fanm nan full degre, plen konesans, kòmsi moun nan pa bezwen lajan gason, yon fanm ki ka teke tèt li, kòmsi moun nan full konesans, full title. Epi li avèk yon nèg. Imajine moun sa te ka pran nèg li vle, li ka machande gason l vle. Moun sa te ka just chita sou twòn li pou l ap gade, ap fè dekantasyon gason pou l ap di m pa vle sa, m vle sa, you know? But fanm sa chwazi avèk yon nèg san edikasyon, san konesans, razè, mouda chire. Ki pa ta anyen si se li l renmen. Fine. Tout moun chwazi moun yo renmen. Se le fè ke nèg sa, non sèlman l pa match, li pa sou menm longè dond a fanm sa nan okenn nivo, non sèlman l pa, epi l pa respekte l, li pa pran fanm nan pou anyen, l derespekte l, l ap cheat, li just pa pran fanm nan pou on merd. But, fanm sa l te ka jwenn lòt moun ki nan kalib li, poutan ki te ka fè wout la avè l, ki respekte l and stuff, wi. But, nèg sa l oblije genyen l pou kisa? Le plus souvent, li pa bezwen nèg la vre, non. Men m souvan wè sa legliz, e legliz m souvan wè bagay sa. Se pou lè l ap antre legliz la pou l ka gon moun kenbe bra l, pou l ka di, oh la terre que je suis heureuse, je suis une femme mariée. Se pou l ka montre bag, pou l ka di l se yon fanm marye. Donk se pou l ka konplete estati l. Paske l panse nan tèt li, à l'instar de tout sa l gen yo, li oblije yon fanm marye pou yo ka aksepte l. Ou imajine w tout efò yon moun fè nan vi l. Moun nan fè 7 ans d'études, 5 ans, 6 ans d'études, moun nan gen master degree, moun nan gen PhD, moun nan gen kòb li, l ap byen viv, kòmsi moun nan still santi li incomplete. Fò l al chèche yon payas pou l kenbe men l lè l ap devan moun pou l ka di, c'est mon mari, c'est mon mari. Se pou l ka al di c'est mon mari e ke l gen mari. M panse, do you really need that, ladies? Yes, we need a man. But yon gason ki respekte m, yon gason ki catch vibe mwen, yon gason kòmsi ki konprann mwen, yon gason ki vle avè m. E le plus souvent, m toujou wè sa mwen menm. Sa m ap di, e pa envante non, bagay m ap gade. Lè w wè fanm pran tip de nèg sa yo, lè fanm nan nan nivo sa l pran tip de nèg sa yo, nèg lan souvan pase pye sou kou l, paske nèg lan gentan konn kisa l pa genyen. Donk li vin avèk yon degre d'arrogance, kòmsi just pou l ka fè w submit. Paske li gentan wè w nan level ke l pa ye. Donk si l pa vini avèk woulo konpresè a sou ou, ou p ap nan tèt li, ou konnen l pa gen konesans podyab. Ou p ap submit. Ou p ap submit. Paske l gentan konnen, you know, men lè nou nan nivo sa yo, nèg la pa respekte nou, l ap cheat, fè, pran tèt nou, kenbe tèt nou a de men, pran tèt nou, man. You complete, you are enough. Kòmsi se jis pou lè y ap antre legliz la oubyen lè y ap antre kèlkeswa kote yo prale, fò yo gon nèg nan bra yo pou yo ka di, oh la terre, que je suis heureuse. Oubyen pou yo ka kanpe devan yon seri de lòt fanm, pou yo ka di, je suis une femme mariée et mon mari, pou yo ka di mon mari, mon mari, pou yo ka di mari. Poukisa? You are enough. You complete yourself. Ou bezwen moun akonpaye w? Toutotan moun nan, li ka rete nan nòm, nan limit, nan nivo, nan sa w bezwen. Moun nan ka respekte w, li ka konprann ke l nan yon relasyon, moun nan pa toksik. Men toutotan w pa jwenn moun sa, you are enough. Moun nan, ok, li vin konplete w nan certain level, but ou pa bezwen comply nan seri de bagay just pou fè moun plezi. Le plus souvent nou miserable, nou mizerab. W ap gad moun yo nan travay, moun yo mizerab. W ap gad yon seri de doktè nan travay. Ok, moun nan ap pran fanm sou ou, l ap gen nan nou, y ap bat nou. Gen anpil moun ou wè k ap fimen bòz, k ap bwè kleren, yon seri de bagay. Se paske se la yo, paske lè moun nan pran tout sa yo nan fwaye l, li fò l gon kote pou l al release yo, se nan bòz l al release yo, se nan kleren an l release yo. Ou konprann sa m di w la? Ou wè moun nan nan travay la, ou wè l ap kouche a yon seri de moun, se pa paske l bouzen l ap fè sa. Se tout malvèsasyon sa yo, se tout move tretman sa yo ke l ap release somehow. Se release l ap release tout move vibe, move enèji sa yo. Paske lòm nan li pa ka kenbe yo anndan. Si w kenbe yo anndan, w ap fou. Chak moun ou wè k ap viv yon bagay ki konprese, ki nan yon sitiyasyon, li gen yon kote l al release yo. Li gen yon kote l al depoze, l al fè depo denèji sa yo pou l depouye kò l. Ka pa w la, li gen dwa pa alkòl, li gen dwa pa dwòg, li gen dwa pa yon lòt bagay, men gen yon bagay ou fè pou release bad energy, bad vibe sa yo. E Si w pa release yo, moun sa t ap fou man, li t ap mache yo. Li t ap fou man. But poukisa nou rete nan sitiyasyon sa yo? Poukisa? On fi ka pran nenpòt gason. Nenpòt gason l vle. Il suffit ke moun nan renmen w tout bon. Li respekte w, li vle viv avèk ou, moun nan fè respè l, li konn kijan pou l trete w. Ou ka pran whatever moun ou vle. Ou ka pran whatever moun ou vle. Se pa pwoblèm level lan ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan se pa level nèg lan non, men se kòmsi ou wè moun nan te ka gen, te ka fè lòt meyè choice, but li chwazi nèg sa. Maybe se paske l renmen l, maybe se paske l te rekonesan, epi ou wè se moun sa menm k ap maltrete moun nan, man. Come on. Come on. Epi ou wè moun nan rete, li rete miserable. Miserable. Defwa yo pran nèg la tout pitit, se yo k ap okipe pitit nèg la pou li. Malgre tou, y ap pran move tretman. Y ap pran move tretman. Y ap pran move tretman. On moun ki pa menm nivo menm, ki pa menm kad ou menm. Lanmou ka mete w la, se vre, men yo, si w pa ka viv la, ale, man. Oh, bagay sa ekere mwen, lè m ap gade yon seri de fanm ki te ka madan prezidan, wi. Ki te ka madan nèg yo vle, wi. Epi kòmsi moun nan chwazi moun nan paske li renmen l, wi. Epi w wè se moun sa menm k ap just, moun nan pa menm nivo moun nan menm. De moun w ap gade, mezanmi, san diskriminasyon, e jeran kay moun nan l te ka ye mèt la. Epi w wè se moun sa k ap fè moun nan kriye maten, midi, swa. Moun nan lage moun nan. Gen moun k ale nan, ki tèlman fè depresyon, moun nan end up lopital mèt la. Yo. Bagay sa yo. Medam, I don't know, m pa konn ki moun ki fè brainwash sa pou nou, ki fè nou panse ke nou esansyèlman bezwen gason pou nou viv lan. Yo, man, I don't know. I just don't know.